Toto Bargila is number one. Trè byen, sa se premye topik nou, ann pale de nou menm Ayisyen. Ann pale de konpòtman nou, atitid nou antank Ayisyen. E lè m t ap leve swa Grann Rivyè di Nò, swa Kap Ayisyen, te genyen yon minimòm. Te genyen, lè n di minimòm nan, te gen yon respè. Te gen jan sa te konn fèt. Men jounen jodi a la, bagay yo, bagay yo tèt anba. Tèlman te gen respè, lè w gen sè w, lè w gen frè w, lontan si w gen yon gran frè ki vin Ozetazini, ou gen espwa w ap vin Ozetazini. Si w gen yon kouzen, si w gen papa w, ou gen manman w, ou gen espwa l ap rale w paske nou te makònen, nou te fon sèl. Objektif nou te, objektif nou te menm. M pral eksplike w sa m vle di an byen pou w konprann. Gade sa k ap pase anndan kominote nou an. M pral eksplike w, m pral ba w 2 fè. 2 fè pou ou menm pou w analize ansanm avè m pou w jwenn yon konklizyon. Biden vini, zanmi. Lè m ap pale zanmi, m ap pale moun ki gen mennaj, moun ki te gen mari Ayiti, ki te gen madanm Ayiti, sè ki te gen frè, frè ki te gen sè, sè ki te gen sè, frè ki te gen frè. Tout ansanm, yo reyalize s on opòtinite pou yo fè moun sa a vin kote yo lavi a miyò, se sa m ka di. Yo vin reyalize ke fè moun nan vin pa bò isi, s on opòtinite kote tout moun pral gen posiblite pou fè degouden pou lavi w plizoumwen alèz. Èske se sa l ye? Oubyen èske se pa sa l ye? Ki fèt, sa fèt, tout moun vini isit, tout moun gen yon posiblite, tout moun gen yon chans pou yo defann tèt yo. Youn nan premye bagay ki fè sa tris, premye moun ou rantre ou mete lakay ou an, li gentan tounen yon edmi pou ou menm. Bò isi a son sistèm. Son sistèm li ye. Li pa tankou Ayiti. E kay grann mwen, mwen rete la, m pa gen anyen pou mwen avèk pèmèt. E si grann mwen fè kafe a la, li kite kafe pou mwen. Si m gen 5 goud, m bay 5 goud pou l achte pen. Se pa menm bagay la. Se pa menm bagay la. Si manje fèt, 2 gode diri fèt nan kay la, tout moun, ou menm si w pa te la, w ap jwenn manje. Isit, se pa menm bagay la. Dlo w benyen an, ou peye. Menm, menm nan, Ozetazini menm, m gen enpresyon, menm lè ou respire a ou peye. Si ou vin lakay mwen, mwen mete w lakay mwen, mwen antre w nan mitan fanmiy mwen. Men mezanmi, fò n bay ti respè a. Fò n konprann ke m s on moun ki t ap viv 4, 5 an, 6 an, 10 an san ou menm, gon chanjman. M gon moun ki nouvo ki nan vi m, ki pa, ou pa t konnen, ou pa t deal avè l, ou pa t viv avè l, gon jan pou y avè l. Peyi a chanje, m nan yon lòt peyi, estrikti yo pa menm, lwa yo pa menm, tout bagay pa menm. Privacy m, chanm mwen. Woy! Moun nan soti Ayiti, paske tout moun kouche atè a nan salon an Ayiti pa gen pwoblèm. Enben isit, li pa konsa. Lè w vini, lè w pral antre anndan chanm yon moun, fò w aprann frape. Lè w la, lè w ouvri yon dlo, yon tiyo k ap bay dlo, lè w fin fè sa w ap fè a, fò w fèmen l. Lè w leve nan yon kabann, fò w ranje l. Pa gen moun ki pral ranje l pou ou. Pa gen moun ki pral ranje l pou ou. Lè w fin fè, lè w fin sèvi nan yon fou, fòk ou fèmen l. Paske lè w pa fèmen l, se kouran k ap boule, ou ka ba kay la dife. Epi, manje pa ka fèt chak jou, pa ka vire tounen pou yon dlo ap bouyi, se kouran k ap boule. Èske w konprann sa? Machin nan, ou pa ga non w sou asirans lan, yo pa rekonèt ou, ou pa ka pran machin moun nan, moun nan ap dòmi, ou pran machin nan paske se sè w, paske se frè w, paske m ta ka di se menm mennaj ou, moun nan ap dòmi, ou pran kle machin li, ou pati avè l. Non w pa sou asirans, ou pa konn ki kantite sakrifis moun nan fè pou l genyen machin li, epi jodi a ou pran l ou ale avè l. Lè yo reprimande w, ou fache, ou boude, paske w lakay moun nan. Moun sa a, li se pi move moun ki li ye pou ou sou latè, moun sa merite mouri. Moun sa pa dwe viv. Men ou bliye soufrans ou te konn pran Ayiti. Ou bliye lè moun nan te isi te konn voye yon 100 dola, yon 50 dola pou ou. Ou bliye tout sa yo. Ou jis wè jodi a la ou vin sou tèren ou panse ou rive epi moun sa w ap fè l monte yon syèl pa do. M panse gen moun ki di Ayisyen mechan, m pap di Ayisyen mechan, Ayisyen gen yon pwoblèm de fòmasyon. Mph. Ayisyen gen yon pwoblèm de fòmasyon, jounen jodi a pa gen lekòl ankò, paske jan peyi sa ye, tout nèg se zam yo ta ka wè oubyen yo fè politik pou yo vin yon militan, pou yo ka jwenn yon pòs politik, pou yo fè kòb, pou yo fè, pou yo di ke yo yon bagay. Tout nèg se militan politik yo ye, pou yo wè nan ki mwayen yo ta jwenn yon pòs menm si yo pa ka fè l, depi yo jwenn yon chèk leta, that's ok. Bon, m yon bagay, lajistis an Ayiti. On bann nèg ki di yo etidye dwa Gonayiv. Nèg yo pa menm ka ekri yon fraz fransè non. Bon menm kreyòl la nèg yo pa ka ekri. Gon seri de bagay ki te la depi 1804, on seri de fòm ki te la jiska prezan. Nèg yo resite l jan l ye a. Sa vle di si ou menm ou rankontre avèk on polis oubyen yon nèg ki se whatever sa w gen nan jistis lan, se menm sa yo repwodui menm si w pa fè l, y ap repwodui l konsa. Paske nèg yo pa konn li, yo pa konn ekri. Se menm fòm nan, menm fòmil lan ki te la a, se li yo kenbe. Pa gen yon nèg ki ka panse, pi fè pwòp, pi enspire pwòp ekriti pa l. Si pa egzanp, ou fè yon aksidan, ou di mwens, ou gen yon pwoblèm avèk yon moun, ou ale nan lapolis avè l, se menm fòm nan. Ou ale nan, ou al nan gre, ou al nan tribinal, nan jij de pè, se menm fòm nan. Nèg yo pa fè okenn efò. Jounen jodi a, isit, yon moun vini Ozetazini, fòk ou respekte moun ki fè w vini an. Paske nou pa gen kapasite pou n dirije peyi nou, nou pa ka fè peyi nou ale vè lavan. Epi yon moun ki pran w, ki retire w nan labou al mennen w pa bò isi, kisa w fè? Se vini pou detwi moun sa. Vini pou kraze fwaye moun sa. Oh! Moun nan gen 14 an isi, li pa regle anyen. E ou k fè l pa regle anyen? Pandan li gen 14 an isi a, chak sa l te ka fè kòm 50 dola ekonomi an, se ou li te konn voye ba l Ayiti. Enben jounen jodi a la, li fè w vini, olye w ta ede l panse, olye w ta ede l wè bagay yo nan lòt ang, kòm frè, kòm sè, kòm madanm, kòm mari, enben ou kanpe anfas li pou w detwi l. M panse ke se pa yon pwoblèm Ayisyen pa bon, se yon pwoblèm dedikasyon. Fò n pran konsyans. Konsyans, se li pou n pran. Paske si w pa pran konsyans, si w pa pran konsyans, ou konn sa k pral rive? Ou pa konn sa k pral rive? Sa w fè moun sa a, ou pral jwenn yon moun ki fè w li tou. E se pou w repanti byen bonè pou w pran konsyans, paske lavi pa gen fè kado. M swete w konprann sa. Yon moun ou te nan ensekirite, ou t ap dòmi yon grenn je fèmen, yon grenn je ouvri. Yon moun pran w, li fè w vini isit Ozetazini, olye w ta remèsye l, pou ta konprann efò l fè a. Paske li menm, olye l te voye 50 dola ba ou, li pran w, li fè w vin isit pou fè l, enben lè w vin isit, se moun sa w pa vle wè. Olye pou konprann moun nan, gade sa k rive Boston. On bann moun anvayi airport, y al dòmi nan airport. Yo mete yo nan otèl. Tout moun, moun ki te sponsor la, se li ki pral peye wi. Ou panse se byen ou fè, ò, w ap fè moun nan peye frekan. E pa kounye a tout moun pè. Tout moun, tèt, tout moun, tankou m ta ka di sa, tout moun nan yon sitiyasyon kote yo pa konn sa pou fè paske yo pa konn sa le mesye ap deside. Men èske w te konprann ke moun sa a, li gon efò, li genyen yon pakèt enèji li te deplase pou l te resevwa w, ba w manje, voye pran w Ayiti, poukisa w pa ba moun sa a respè? Ayisyen nou menm, nou gon pwoblèm de fòmasyon. M pral ba w yon ti sa k rive nan semèn sa a. Gen de twa moun ki vin isit, ki te pase pa Chili, oudimwens ki te Sendomeng, ki konn di de twa mo nan zafè espanyòl oubyen panyòl, whatever jan nou di l la. Èske w konnen nan, yo mete nan lang yo, yo di yo konn pale espanyòl? Jodi a la, m asiste nan yon klinik kote ke Ayisyen vini, li di ke li konn pale espanyòl, yo voye yon entèprèt espanyòl ba li, pandan yo voye, pandan genyen, menm konpani sa gen entèprèt ayisyen. Yo voye entèprèt paske li di li konn pale espanyòl, li bliye si se ayisyen li ye. Men kòm moun nan te wè nan fal li, li te wè li se, li gen, li se ayisyen, li pa di anyen. Li se, li mande entèprèt espanyòl, moun ki pale panyòl. Li, yo ba l moun ki pale panyòl. Lè moun ki pale panyòl la vini, manmzèl pa fouti konprann anyen. Manmzèl pa ka konprann anyen an espanyòl. Paske li te konn di de twa grenn mo panyòl Sendomeng nan, li panse li konn pale panyòl. Kounye a dam nan di konsa, bon, ou se ayisyen, lang kreyòl la se pou ou li ye. Poukisa ou pa mande on entèprèt kreyòl? Yon moun ki pale kreyòl pou ki tradui pou ou? Se lè sa, li wè nesesite pou l mande entèprèt kreyòl. Nou gon pwoblèm de fòmasyon. Nou gon konplèks. Konplèks nou genyen an, pa le fèt ke nou gate lakay nou, lè nou vini isi, nou fon pakèt gagòt, nou ap sere idantite nou. Ou Ayisyen, ou Ayisyen nèt. M ba w garanti sa. Ou Ayisyen, ou Ayisyen nèt. Whatever jan w vle, ou Ayisyen, ou Ayisyen nèt. Fòme tèt ou. Respekte tèt ou. Ou menm, lè w rive yon kote, si w wè tout moun ap mache sou de pye, ou mache sou yon pye. Premyèman, ou se Ayisyen. Dezyèmman, ou black. Ou pa vin fè moun yo lalwa nan peyi yo non apa. Ou nan yon travay ou pa vle mache selon jan moun yo vle travay, jan yo vle travay yo mache. On grenn bagay y ap fè, yo just revoke w. Yo just revoke w. Epi ou konn sa ki pi tris la, anndan yon travay, Ayisyen, tout moun antann yo, Ayisyen depi wè Ayisyen parèy li, li vle mate l. Li vle montre ke li Ayisyen sa pa t anyen. Li ki te nan travay lan vle, li vle montre l siperyè a Ayisyen sa. Nou pa ka vle met, nou pa vle met tèt nou ansanm. Se pa paske yo, n ap di nou pa mechan, men nou gon pwoblèm de fòmasyon.